Ala bèl bagay mesye lè w gen baz mesye. Depi w wè l fè lè sa w jwenn nèg yo. A lòt makòken Johnny an jiska prezan li poko rive. Johnny, depi lè vwazin nan fin ret bò lakay li, li pa vin ankò. Ou panse sa l ap veye graten? L ap vini kanmenm. Konsa l ye. Kòman l ap vini kanmenm konsa l ye? Lè a poko rive. Ebyen n ap veye. Mesye, gad nèg yo ap fè, mesye nou pa tcheke menm mesye. A gen mafya. Bon, pa tcheke menm. A pa gen anyen monchè. Wè kounya la mesye m gon kesyon pou nou 3 la mesye. Bon m di w m konnen w fè lekòl ou menm. A monchè m fè lekòl men. Ou fè klas. E ou menm? A ou konnen ki klas. M pral wè sa mesye. Gade mesye, nèg ki di m nan ki liv yo jwenn vèb avoir du verbe être. Nou fè konpa avè m. Wi, ban mwen, ban mwen, ban mwen menm. Vèb avoir du verbe être. Nan syans fizik. Hey, wi, e ou menm? Ah, nan jeyografi. Langyèt! M konnen w fè gwo klas. Mwen nèg ki te pi bon nan li labib la patnè. Nan labib ou li ou jwenn vèb yo patnè. Hey! Mesye nou tout pèdi tande mesye. Kòman nou tout pèdi a? Mesye bagay la pa lòt kote tande mesye. Nan matematik yo jwenn li mesye. Gade sa nèg yo pat ka jwenn nan mesye. Hein? Ou menm ankò? Men zen. Jezi pral jije kriminèl.